Alelouya. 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 Mwen adore. Senyè, nou adore ou. Nou ba ou glwa pou pwisans ou. Nou ba ou glwa pou prezans ou. Nou ba ou glwa, alelouya, o pou fidelite ou. Mèsi, Senyè, paske ou akote de nou. Mèsi paske ou omilye de nou. Mèsi paske ou antoure nou. Mèsi, Senyè, paske ou agoch e ou adwat. Mèsi paske ou devan, ou dèyè. Mèsi paske ou anwo, ou anba. Pyès nan nou pa vilnerab. Pyès nan nou, notre Dieu Tout-Puissant, pa sèl. Pyès nan nou, notre Dieu, alelouya, alelouya, pa atakab, paske prezans ou la. Mwen ba ou glwa, notre Dieu. Kounye a, Senyè, n ap mande w nan yon lòt nivo, Pè, ou va touche kè chak moun, notre Dieu, ki nan plas sa a. Menm jan ou te di, o, alelouya, ou va fè de nou menm, ces deux ou trois saints, ki posede des cœurs de pierre, ou va chanje yo an kè de chè. Nou priye ce soir ke pwisans pawòl ou aji, Seyè, pou libere les captifs, pou sove e geri, Seyè Dye Toupwisan, e pou anvwaye lib les prisonniers. Se pou non w beni e glorifye o non de Jezi. Amen. Alelouya. Ann di amèn. Tout moun k ap tande m di amèn. Pli fò, kriye amèn. Pli fò, kriye amèn. Èske w ka di Bondye reyèl? A tout moun ki kwè li reyèl, li ba w lavi jiskaprezan, di Bondye reyèl. An nou di gen Bondye vre. Anpil moun di pa genyen. Anpil moun di se fo. Anpil moun di li pa reyèl. Men m kwè li reyèl. Okontrè, e gen anpil moun k ap tande m aswè a, si Bondye pa t Bondye, ou pa t la ankò. Si Bondye pa t Bondye, anpil nan nou t ap konte o ran dè defen. Devan nou, yo t ap di defen entèl. Men se paske Bondye Bondye ki fè ou la. Nou pa janm sispann di l mèsi. Gen moun ki gen dwa pa pase 24 desanm. Gen moun ki gen dwa pa pase 31 desanm. Men Letènèl di, je connais les projets que j'ai formés sur vous. Projets de paix et non de malheur. Bondye konn chak moun ki nan espas sa. E m ba w garanti, menm si peyi an ta pi mal ke jan l ye a, yon pye cheve w p ap pati si syèl la pa bay otorizasyon. E sa k fè kè m kontan lè m lakay Bondye, menm si w wè ensekirite ap monte, bwa ap vale tèren, mwen kwè Bondye gen zye pa l sou moun l ap k ap sèvi l yo. Pawòl la di, le malheur atteint souvent le juste, mais Letènèl l'en délivre toujours. Sa vle di, yo ka bare w, yo ka bloke w anwo anba, men Bondye ap kreye yon pòt pou w pase kanmenm. Alelouya! Yo ka fè tout konplo sou lavi w, men m di w Bondye ap kreye yon pòt pou w soti kanmenm. Si w kwè sa, kriye alelouya! Nan Sofoni chapitre 1, Sofoni chapitre 1 vèsè 14, nou ap li vèsè 14 e vèsè 14, 17, 15, 16, 17, 18. Le grand jour de l'Éternel est proche. Il est proche, il arrive en toute hâte. Le jour de l'Éternel fait entendre sa voix, et le héraut pousse des cris amers. Ce jour est un jour de fureur. Alléluia. Ce jour est un jour de fureur, un jour de détresse et d'angoisse, un jour de ravage et de destruction, un jour de ténèbres et d'obscurité, un jour de nuée et de brouillard, un jour où retentiront la trompette et les cris de guerre contre les villes fortes et les tours élevées. Je mettrai les hommes dans la détresse, ils marcheront comme des aveugles, parce qu'ils ont péché contre l'Éternel. Je répandrai leur sang comme de la poussière et leur chair comme de l'ordure. Ni leur argent, ni leur or ne pourront les délivrer au jour de la fureur de l'Éternel. Par le feu de sa jalousie, tout le pays sera consumé, car il détruira soudain tous les habitants du pays. Gloire à Dieu, le grand jour de l'Éternel. E dans Genèse chapitre 1er, la Bible parlait de la création qui fait après la chute de Satan. Et bon Dieu aime à la surface de l'abîme ou à la surface des eaux. Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Depuis de la création, depuis dans la création, le monde était bouleversé. Et Bible a expliqué, et il n'était pas de forme, il était vide. Il expliquait, informe et vide, c'était un tohu-bohu, un désordre généralisé, un désordre total, une insécurité généralisée. Et Bible dit, bon Dieu descend pour créer, pour mettre l'ordre dans le désordre, parce que c'est ça sa responsabilité. Tout kote gen dezòd, Bondye vini mete lòd. Alelouya. Tout kote gen dezòd, Bondye vini mete lòd. Depi de la kreyasyon, apre, avan Bondye fè tout bagay, te gen dezòd. Bondye vini pou l mete lòd. Paske chèf dezòd la se Satan ledyab. Chèf dezòd la se Lisifè. Lè l kreye dezòd, Bondye. Alelouya! E limyè a vini pou l mete lòd nan lòd nan dezòd. Poukisa? Paske Dieu est un père responsable. Bondye se yon papa responsab. Lè nou di pè responsab, men sa nou di. Yon papa responsab, lè l fè pitit li, li responsab pou l voye l lekòl. Se sa responsablite. Papa a responsab pou l voye pitit la lekòl. Si papa a gen responsablite pa l, pitit la tou gen responsablite pa l. Papa a responsab pou l voye pitit la lekòl, pitit la responsab li menm pou l etidye. Èske se vre? Papa a responsab pou l voye l lekòl, li menm li responsab pou li etidye. Rayi w nan zòn nan. Menm si l rayi w, li pa ka anpeche w etidye. Menm si l rayi w, li pa ka anpeche w fè biznis. Anpil fwa w ap tann Bondye beni w, men w pa vle fè anyen. Alelouya! E sa k fè ou ka konprann, dans notre pays, nous avons beaucoup prié. Men Bondye respekte responsablite pèsonèl nou. Kòm li mete dèzòm e kòm chèf deta pou jere lè choz, se yo k pa jere bagay la, bagay la dejenere. E pa paske pa gen Bondye, men paske gen iresponsablite dèzotorite.